Men analiz boul cho e pou tiraj 24 fevriye 2026 lan. Fanatik yo kòman nou ye? Bon, m espere ke nou anfòm wi, m espere ke tout bagay kòrèk pou nou. Alò, e maten an la, nou prezan e n ap di kreyatè la mèsi paske li fasilite nou tach la pou nou kapab rankontre nan bèl jounen sa a, ok, ki se madi 24 fevriye 2026 lan, kote ke nou pral, ebyen, e pataje dè zide sou pwobabilite ke nou jwenn pou jounen sa a. Alò, si ou fèk ap fè konesans avèk Zato 609, mwen envite ou abòne epi aktive klòch de notifikasyon de fason aske ou kapab toujou notifye, sitou lè nou lage videyo boul cho yo, e men lè n ap bay rezilta yo an dirèk. Tankou yè swa, e nan live rezilta Florida, je crois, aprè Florida fin tire, mwen fè analiz avèk fanatik yo, non sèlman m fè analiz nan live la, mwen bay 0 4, e mwen al lage l nan chanèl WhatsApp lan. Donk, kisa k vin pase? Se ke, e aprè analiz nou fin fè, 40 monte premye lo nan New York. Donk, nou konnen, nan moman an, bòlèt lan ki pa fin ba nou twò bon jan, men nou te reyisi frape nan analiz nou aprè chak e tiraj. Donk, jan ke nou konn fè l lan, anpil moun konnen l. Ebyen, fanatik yo, jodi an la, e premye grenn boul nou pral mete nan fich nou la pou mwen la, nou pral mete 58 nan fich nou. Donk, se yon boul ki vrèman bèl pou maten an la. E m panse ke se yon boul ki pa gen tiraj espesifik, men jis avan m ale pi lwen, kite m di ou, e ou menm ki ta renmen rantre nan VIP a, ou kapab ekri m nan +1 809 205 70 83. Ok, e ou menm tou ki Etazini ki ap jwe bòlèt, yes, ekri nan nimewo sa ki se +1 329 236 31 49. Tande, pran san w, pran tan w, tande byen. +1 329 236 31 49. Ekri pou kapab fè fich ou. Ekri nan nimewo sa zanmi m pou kapab fè fich ou. Tande byen, ekri nan nimewo sa. Donk la fanatik yo, e ou menm ki an Ayiti k ap jwe bòlèt byen si, si ou poko konnen, ebyen jodi a m vin ba ou nouvèl sa. Gen aplikasyon avantaj pa m nan, gen aplikasyon Boul Dife Loto a. Donk tou 2 aplikasyon sa yo, se 2 aplikasyon ke ou kapab fè fich ou sou yo. Okontrè, si ou poko gen aplikasyon Boul Dife Loto a, mwen envite w al telechaje l kounye a. Paske la, kòmanse premye mas pou rive 31 mas, gen yon moto ki disponib pou moun ki jwe plis sou aplikasyon Boul Dife Loto a. E tout sa m swete se ke moto sa a, se nan moun k ap jwe, alò ki sòti nan bò pa m nan k al jwe sou aplikasyon an, epi pou yo genyen l. Jan ke mwen kòmanse di nou l, depi se mwen ki gen moto a, m ap chwazi yon fanatik pou m bay moto a. M klè sou sa zanmi m. Antouka, n ap sib. Al telechaje aplikasyon an, li disponib sou Play Store. Alò, la fanatik yo, jan ke nou tande m te kòmanse videyo a la, 58 se premye grenn boul nou pral veye pou mwen la maten an la, paske, byen alò, fò m di nou sa, li pa gen tiraj espesifik. Nou kapab veye l nan tout tiraj yo. Donk, la fanatik yo, nou genyen 2 zewo ki tonbe ki rale 58, nou genyen 13, nou genyen 13, nou genyen 13, nou genyen, an efè, 31 pote 58, lè nou fè plis 5 plis 8, la, ya, 5 plis 8, l ap bay egzakteman 13. Donk, m toujou di nou sa, mwen m pran bòlèt la nan tout entegralite l. Otomatikman, mwen genyen 13, m gen 31 tou. Ok? So, la fanatik yo, e 5 plis 8 li bay 13, e nou gentan gen 31 an, nou genyen 22 ki pote 85, nou genyen 08 80 ki pote egzakteman 85, 76 se boul menm fanmi ansanm avèk 58 85, e menm boul menm fanmi avèk 13 31, paske si w di 7 plis 6 l ap bay 13, e m panse ke se yon bèl boul. Si nou pran revè 38 ki se 83, nou fè plis 2 sou li, l ap bay 85. So, fanatik yo, veye boul sa mwen. Dezyèm grenn boul nou pral veye mwen la fanatik yo se 25. An efè, nou konnen, yè nou te frape nan 25, e alò nan 52, byen antandi, nou te di ke, nou te di 25 52, se yon boul ki malatchong. Ok, nou te di sa. E, efektivman, nan maten, 52 te monte. Alò, la fanatik yo, maten an la nou nan batay avèk 25 52 ankò. Se yon boul nou pral retounen veye nan New York. Paske, sa ki sa m te di? Mwen te di nou konsa, 25 se yon boul ki gen entèval de, alò, li te gen entèval de yè a jou k ap 25 lan. Men kòm etan done ke jodi an la nou nan 24, men 25 sa a, 25 52 twouve l o milye, donk m panse ke li gen posiblite pou l retounen. Okontrè, m panse ke yè li te fè twò piti lo, e di jan li te fè dezyèm lo, m panse sa li pa twò sifi, paske li ka toujou parèt, ou konprann? Donk se yon boul tou ki gen kòm boul ki rale l 80, se yon boul 40 rale tou, 31 rale l, 22 si n fè plis 3 sou li l ap bay egzakteman, e, l ap bay egzakteman e 25, ok? E 2 0 rale 25, donk se yon bèl boul, ok, n ap vin nan New York. E fanatik yo, nou pral genyen la 43, ki se yon lòt bèl grenn boul. E lojikman palan, se yon boul, si l pa tonbe nan maten, n ap vin la aswè pou mwen, 34 43, men l plis 43 ke 34. Se yon boul nou pral veye sitou nan Georgia, ok, n ap wè se yon boul nou te vini avèk li yè, malerezman ki pa rive fè lo, donk m panse ke maten an la l ta sipoze ateri, e m panse se 31 ki fè l pa tonbe. 31 retounen la ki fè l pa tonbe. Alò, la fanatik yo, 43 se yon boul ki genyen la kòm boul ki rale l, 2 0 konn pote l tou. E nou genyen 73 ki pote boul sa, 73 pote l. Nou genyen tou 17 ki pote l, nou genyen 31 ki pote l. Alò, fò m di nou trè klè, si nou ta fè plis 3 sou 31, l ap bay 34 tou. Ok? Men, vrè rezon an se kisa? Se paske yo ba nou 17, ok, yo fin ba nou 17 la, y al ba nou 76. Donk, nou konnen nan kategori boul sa yo, depi nou jwenn 17, nou jwenn 76, nou pral jwenn 34, nou pral jwenn 84. Men pou maten an la, n ap plis aksantye nou sou 34, 80 e 43. Ok? Lòt bagay ki pral enpòtan, se ke yo ba nou 40. Otomatikman, nou pral fè plis 3 sou 40, l ap bay 43. E nou genyen 80, 08 80 ki pote 34 43. So, fanatik yo, se yon boul, jan ke m di nou la, si l pa tonbe maten an, e nou sipoze veye l nan tiraj swè lan. So, gon boul mwen regrèt anpil ki se 08 80, e nou te vin avèk li yè maten, men nou pa vin avèk li nan boul swè, e alò nan boul nou te pote nan videyo swè lan. Donk sa ki te vrèman fè mal. An efèt, e maten an la nou pral frape, n ap frape kanmenm. Gon grenn bagay ki enpòtan pou m di nou la maten an la. Maten an, bòdèt la ta sipoze ba nou yon dekabès nan Florida, men se yon dekabès a revè. Tankou la, si nou gen 58, nou kapab jwenn 58 85 nan yon maryaj. Ou konprann? Nou gen 25, nou kapab pran 25 52 nan yon maryaj. Èske nou konprann? Donk la fanatik yo, aprè boul dekabès la, nou ta sipoze pran nan boul repete. Kisa k ap pase? M panse ke Florida posib pou l ba nou dekabès la, men gon boul k ap sòti nan Georgia ki ta sipoze vin tonbe nan New York. Men, ta sanble boul k ap fè dezyèm lo nan, woo! Boul k ap fè dezyèm lo nan Georgia a, li ta sipoze fè lo nan, li ta sipoze fè premye lo nan New York. Ok? So, m wè 07 retounen ban m sinyal la, men m pa pran 07 vre. M pa kwè nan 07. Antouka, n ap sib. So, 43 se yon boul pou nou veye nan Georgia. Ebyen la fanatik yo, pou fini nou gen 20 ki se yon boul la ki vrèman bèl. E m panse se dènye jou pou m vin avèk li jodi an la paske m santi 20 fè m soufri twòp. 20 fè m soufri twòp, li fè m kouri dèyè l twòp. Alò, 20 se yon boul m panse ke e ki ta sipoze vini nan Florida. Alò, pou rezon 2 0 a, fòk nou veye e 0 2 20. 38 pote boul sa tou, 73 pote l, 22 pote l, ok, 22 pote l. Si n fè plis 3 sou 17, l ap bay 0, e l ap bay 20, l ap bay 0 2 20, pase m di nou sa, m pran bwèt la nan tout entegralite l mwen menm. E 31 pote 0 2 20, 80, si nou mwens 80 nan sa ap rete egzakteman 20, e divize 40 pa 2, l ap rete egzakteman 20, e si n ta pran revè tou ki se 0 4 nou mwens 2 ladan l ap rete egzakteman 0 2, ok? So fanatik yo, se yon boul ki vrèman bèl, n ap veye l nan Florida. Men, maten an la fanatik yo, nou gen yon boul ki vrèman move la. Se yon boul pè ke l ye. Se 33. An efèt, yo ba nou 2 0 ki pote l, 38 pote l, e 31 pote l, 76 pote l, 80 pote l. Se yon boul pou nou veye la a, fanatik yo. Veye l, ok? Veye boul sa a. Alò, e se yon boul e ki parèt pwisan nan Georgia, e ok, n ap veye l nan Georgia, veye 33 nan Georgia pou mwen. Alò, maryaj ke nou pral gen pou n fè mwen la fanatik yo, n ap marye 20 pa 65, n ap marye 43 pa 33. N ap fè 3 chif sa pou mwen ki se 233, ok. An efè, pwent loto nou gen pou maten an la, nou gen pwent loto sa yo la ki se 1, 2, 8, 7. 1, 2, 8, 7. So nou pral veye e chif sa yo la. Sepandan, pwent loto, n ap plis veye pou mwen la, n ap veye pou mwen pwent 1 an avèk pwent 7 la. Ok? Si ou pa gen twòp mwayen, ou kapab plis fokalize w sou pwent, ban m gade yon bagay, pou m ban m konfime yon bagay dabò. Ban m konfime yon bagay. E, ok. Ok. E, bon. Se, an gwo se sa. Pwent 1 an avèk pwent 7 la. Se yo 2 a pi move. Ok? Donk, e pwent 2 a move tou wi. Men, m panse se pwent 1 avèk pwent 7 la, se 2 pwent sa yo ki pi move. Antouka fanatik yo, jwèt nan men nou, al degaje nou, frape, epi n ap kwaze nan live rezilta pita, ok?